E bonswa zanmi m, sa k ap fèt? Bonswa gran boul la, n ap lite. E ya ou sou, e ou devan kamera Zoom Media men, e ak ki entansyon jounen jodi a ou pran lari ansanm avèk gwoup ou e nan stil de abiman sa? Bon, mwen antanke Djelo pitit vil la, nou wè pakou kanaval la, se yon bèl pakou, nou chita, nou di, men sa nou wè pakou a manke, e se reyalite zòn nan, se avè l nou pran endepandans, nou chwazi, nou moute gwoup sa, pou nou moutre moun yo ke reyalite mistik la, ke se yon bagay ki egziste, se yon bagay nou dwe pratike. Èske w ka di moun yo nan ki zòn ou soti Fòlibète menm? Bon, mwen menm soti nan zòn Site Maks, di Kafou Dyab. Ya frè m. Bon, se yon plezi pou te nan mikwo Zoom Media men, n ap pale plis. Pa gen pwoblèm. Nou yon bann k ap vini avèk anpil anbyans e nou wè yon gwoup ki se gwoup Kafou Zabo ki prezan e mesye abiye an doktè, mouchwa nan tèt e avèk yon e dizon m te ka di ke an fòm de zonbi e ap met anbyans nan lari a e chaje gwoup k ap mete plezi e avèk yon anbyans tèt chaje. E jounen 16 fevriye 2025 la nan vil Fòlibète. E kote n ap gade yon larèn gouloupèt ki nan lari epi ki mande, ki avèk yon seri de veny kote y ap mande pou pò Fòlibète a ka ouvè.